Bondye ki gen tout, ki gran mèt, ki gen tout pouvwa. Paske san li menm nou pa ta fè tout mouvman sa yo. Paske nou rive nan yon limit ke Ariel Henry pa ban nou lòt chwa. Lòt chwa ke li pa ban nou an, se kraze brize, di depa Ariel Henry nou bezwen. An nou wè yon pakèt ti jèn ki fini lekòl klasik, yo fini inivèsite, ke anyen yo pa ka remèt. An nou wè gaz, vye gaz ou yon moun ta sikile senpleman nan yon pri ki egzòbitan e ki gen yon nivo ki rèd. An nou pran le ka de gode diri ki tèlman anraje sou nou. Lè Jovenel Moïse te la, yo te mete 7 goud sou gaz la, popilasyon te kraze peyi a. Pou di ke yo pa dakò se 7 goud yo mete sou gaz la. Men kounye a Ariel Henry mete gaz la a yon nivo ki ekstrèman wo. N ap di Ariel Henry, si w pa vle peyi a kraze, lage pye w. Sa vle di nou kanpe avèk revolisyon Guy Philippe ap pwone a? M ap salye senatè Guy Philippe, paske se yon senatè li ye, se yon senatè l ap toujou ye. M ap salye senatè Guy Philippe, n ap di ke nou la, n ap goumen ansanm avè l jiskobou. Yon moun yo arete yon jèn k ap frape pou Guy Philippe, n ap al chèche nan komisarya, depi lapolis pa vle ban nou li, n ap pase otreman. N ap di senatè Guy Philippe, prepare nou, batay la ap fini, nou dwe fini anvan 7 fevriye. Si 7 fevriye ta rive, Ariel pa ta ale, ki nouvo dispozisyon n ap pran? Ariel p ap pran 7 fevriye. 7 fevriye pa ka pran Ariel. Nou gen garanti sa? Nou gen garanti sa, Ariel p ap pran 7 fevriye. Ban m mande w sa. E entènasyonal la gentan mande Ariel Henry pou l ale. Ariel se chèche l ap chèche mwayen pou l fè wout li. Men nou wè gen anpil alyans k ap fèt. Pa egzanp, Claude Joseph ki te asid anvè Ariel, nou wè jounen jodi a k ap fè lwanj pou Ariel kòm yon òm de konsansis. E Claude Joseph gentan moutre nou yon faz sou li. 1, ou te lonmen non nan asasina Jovenel Moïse. Kounya la si w vin rejwenn, si w vin rejwenn Ariel Henry, e di pèp la dwe wè ke gen yon lòt bagay sou Jovenel Moïse. Ki enpak nou panse yon mouvman k ap fèt sou Wanament kapab genyen sou Ariel ki Pòtoprens? 1, depi ladwàn bloke, lajan p ap ka ale. Se premye enpak la. Èske nou arive bloke ladwàn deja? Se mete n ap mete ansanm pou nou goumen pou nou bloke ladwàn. Ban m mande w sa, lekòl lan, paske talè m sot ap pale, tande w ap pale nan entwodiksyon, ou montre ke se yon pakèt jèn gason k al lekòl, ki fè inivèsite, ki an kèlke sòt bezwen travay. Men se gras a lekòl. Donk, m ap tande aksan w yo la k ap pale, montre m ke se kèlke pa se yon jèn gason ki te lekòl ki fòme. Poukisa nou pa kite koulwa pou timoun yo al lekòl? Lè nou konnen paran yo fin peye lajan, yo prèske peye lajan, e timoun yo rete nan kay la tou, se plis ankouraje delenkans jivenil lan. Poukisa nou pa ankouraje timoun yo kite koulwa pou y al lekòl tou? Ikrèn, gè ki te debloze ant Ikrèn ak Larisi a, wi te gen lekòl. Men yo te jere sa. Si ke nou menm an Ayiti, nou gentan konnen depi lekòl pran, pa ka gen revolisyon, pa ka gen grèv. Nou di sa. N ap mande tout paran, tout moun ki gen yon timoun ki lekòl, kenbe yo paske dènye faz yo, li p ap piti ankò. Kisa w di pou Codevi? Codevi, n ap rive sou li. Li pa, aprè midi a n ap di tout moun Codevi, se dènye fwa yo antre nan Codevi. Yè nou te nan Kafou Samatan, nou rete menm kote, sa k fè nou poko avanse toujou? E mesye Polifrone yo t ale manje Codevi. Paske se la yo manje. Yo t ale Codevi, yo manje, kounye a la nou t ap tann yo pou yo tounen, yo pa tounen la ankò. Paske yo fin manje vant yo plen. Paske se la yo manje, nou menm n ap di yo, mesye Polifrone yo, prepare yo, paske lavi vin pi di pou yo. Èske nou panse estrateji bloke Codevi, bloke lekòl, kapab pouse ni blan an, ni Ariel Henry kite pouvwa a, oubyen blan an te soutni Ariel pi rapid epi pou Ariel Henry ka kite pouvwa a? Non, estrateji nou gen an, yo te fè sa sou Jovenel Moïse pou yo te jete Jovenel Moïse, yo pa t kapab. Men, estrateji nou gen an, se mete mobilizasyon an kou pou nou jete Ariel Henry. Jounen jodi a, nou lanse yon mouvman ki se bloke lari, fèmen kèk biwo nan leta yo. Èske nou panse a fèmen dwàn nan tou? 1, nou gen pou nou pran ladwàn ki pa trè lwen pou nou pran. Mesye bank yo ki pa twò lwen pou nou pran. E mesye nèg Codevi yo ki pa twò lwen pou nou pran. N ap pran yo, n ap fèmen yo nèt jiskaske Ariel Henry ale. Jiskaske revolisyon an fèt tou. Èske moun ka atann nan mouvman sa a, swa nou brile komisarya?